m ap gade la? Ah, e foto moun sa w ap gade, man. Foto moun sa m ap gade. Ki foto m ap gade la? Vin jwenn mwen, vini m pale w. Vini m pale w. Pase isi, vini m pale w. Di m kisa w wè. Mwen wè telefòn nan, mwen m pa wè. Ou wè telefòn. Ki bagay m wè w ap veye m sa? Ki bagay w ap veye m sa? M pa veye w, pase m ap pase, ou wè m ap pase, ou di m. Ou pa ka kanpe dèyè m nan dat sa. Non, m pa fè w anyen non, madanm. Pa fè m sa tande. Oh, sa m fè w la, gade yon istwa pou mwen mesye. Pa fè m sa. Ou wè e zanmi w m ye, poze w avè m. M pa fè w anyen non. E m ap regle afè m, pa siveye m, ok? Gade. Ki bagay sa, ki istwa sa? M di w m pa konnen, kisa. Pa fè m sa m di w. Ok, kisa w t ap fè ou menm? Kòman kisa? Hey! Anben ok, mèt kay lan. Wi, mèt kay lan. Anben m pa mèt, ou di m m ap veye w ap fè afè w. M pa wè w ap fè anyen. Kòman kisa m t ap fè a? Ah, m di w m pa wè w ap fè anyen. Oh oh. Veye w avè m. Veye w avè m. Epi deplase, wi, deplase. Oh, bon m pa fè anyen mesye. Ranje kò w ban m non. Gade. N'importe quoi. Oh. Genlè w manke tande sa m di w lan tou menn. Mwen manke rekonèt li. W ap ban mwen plis enfòmasyon sou li pou m ka al tcheke menn. M pa t pale ansanm avèk ou deja, m di l se yon ti, on ti black, li pa twò wo, li pa twò gwo, li pa twò gra, li pa twò seksi. Ki kote l rete menm? M pa konnen, men m te di w ke se nan èpòt la, pandan m ap soti nan èpòt la, epi m rankontre ansanm avèk li. Ou just wè yon moun pandan w soti nan èpòt la epi ou wè l epi w gentan di m pou m al mennen enfòmasyon. Se nan menm, se nan fason m te wè l la, se nan menm zòn nan m gentan konnen l abite menm. Ah, bon foto moun nan ou pa ka genyen menn. Waw. Yo, moun pa fè travay konsa menn. Si w voye m al tcheke yon bagay pou ou oubyen ou voye m al tcheke yon moun pou ou, w ap ban m plis enfòmasyon, plis detay de moun nan menn. Epi m ap just ale m chèche moun nan, m met kontwòl sou li. Ann fè yon lojik. Ba nan zòn nan ou rete? Ou pa konn kote m rete? Kounye a ou gentan pa konn kote m rete? E pa kesyon de m pa konn kote ou rete, ou konn tout bagay nèt deja, pa vre? Ou konn tout bagay deja. Sa vle di, m ba w travay fè, kounye a w ap di m sesi sela. Bon, paske w pa bezwen lajan, paske mwen, m gen anpil moun ki neke chita, yo bezwen gen lajan, yo p ap travay, yo p ap fè anyen. Ou konprann wi? Lè yo bezwen 50 goud pou yo ka al mande moun. Kat sa m ba w fè, kounye a w ap chante m yon pakèt bann bagay menm. Mwen pa gen pwoblèm non menn. M ap chèche tankou yon moun fou. Degaje w zanmi, m kite yon ti vèt pou ou, lè w ban m rezilta, lè w ban m rezilta, tout bagay ap ok, tande menn. Kote ou kòmanse mete l nan. Kòm sa m pral met nan moun nan? Ou poko, menm yon ti bagay ou poko ban m menm nan. Ou poko ban m yon ti bagay pyès non m pral met deyò. Konbyen ka ye konsa? On 2000. Sa w panse? 20 wi. Ah monchè. Bon, M pa ka pa fè travay sa menm. Lè m fin gen moun sa nan men m, lè m fin gen moun sa nan men m nèt. E lè sa m pral gen lajan. Ah monchè, lè sa w pral gen tout aksè nèt avèk machin mwen, kay mwen, w ap antre soti nòmalman. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap degaje m pou m travay. Degaje w men, degaje w, degaje w dakò men. Mèsi. M kwè nan ou. Epi tou, konnen kote n chita la, pa malè gen dwa yon moun pase la. Gade, sa m vle m di w. Konnen kiyès ou ye. Ah, ou bon konn kiyès m ye deja. Dayè ou konnen m fenk vin nan zòn nan, tout bagay yo, ou konnen m bon konn kiyès m ye nan zòn nan. Se ou pou di men ki. Eh, madmwazèl. Madmwazèl. Gade m tou. Si m gen de foto nan tèt mwen, cheri, m pa ka pa wè. Kisa w ap gade pou de foto? Mwen se, m panse ou fèk pase devan nou an la, wè kote n te chita. Pase devan nou an? Bò kote n te chita. Pase nan lari? Poko pase kote n te chita. Lè w te chita ansanm avè m nan, se just le jou. Mwen pa konnen sa k ap fèt. Èske ou ka pran men m pou se premyè fwa jodi sa? Sa p ap deranje w? Pa gen pwoblèm. Si se te di w pou pa w. Hey, boss! m ta renmen wè si se nan zòn ou abite. M pa abite nan zòn nan, m di w sa. Poukisa w tounen nan estrik konsa, cheri? Kouman w tounen estrik? Ou pa konn deja pale de Tchouko? Tchouko? Yeah. Non, m poko tande pale de li. Se vre? Ah men, vrèman, ou gen bagay nan sanm nan, wi. Sa se te nan sanm nan ki te konn sa ki Tchouko a. Sa Tchouko? Ah, Tchouko, Tchouko, Tchouko. Kiyès ki Tchouko? Ah, mèt zòn nan, cheri. Mèt zòn. Yeah. Gen de Bondye sou latè? Of course. M son Bondye nan fason pa m nan, cheri. Di m non, ok, kòman w rele menm? Carla. Carla? Wow. Super. Ok, kòm ou gentan konnen mwen se Tchouko. Ah, Tchouko a? Bien sûr, c'est moi. Ou gen chans, ou pa twouve ke ou gen chans? E pandan m sot travay nan kabinè m la epi m vin kwaze madanm ou. Ou menm ki gen chans ki wè m oubyen mwen menm ki gen chans? Ou kwè nan sa w di a? Bon, m te ka pase nan men tou, m pa konn. Ok. Ou menm, pa menm. Ok, bon, ann fè sa. Kòm ou di m prese ke n ap jis, n ap fè l senp. W ap jis ban m number ou, oubyen m ap ba w number mwen, epi nou kapab gen kontak paske m gentan gen yon reyinyon la trè avèk moun yo la ke m ap pral, se konprann? W ap pran nimewo m? Pa gen pwoblèm. Ok, ale. 55 21 45 21 47 18. Kala, Au revoir. M espere ke n ap pale. Ben, wi, n ap pale. Pa janm bliye tout moun pa konn gen chans defwa. Se yon sèl fwa w gen chans la, pa cheri. Epi nenpòt lè ke ou ta bezwen soti, m ap voye bòs mwen al chache w epi n ap pale. M ap voye, lè m di m ap voye bòs mwen. Bye bye. Timoun sa pa bèl non. Oubyen? M vle ke ba li yon ti kach epi m gen sa nan men m. Sa ki enterese m se ti blak la, se ti sexy la ki enterese m. Waw. Antouka, pa gen pwoblèm. Ok. Si gen yon bagay ki plis pase lanmou, se li menm ki sa. Non. Se pou li. Wi. Wè, m gen yon zanmi m ki rele Carla, but m te pale avè l pou m te ka fè w rankontre avè l jodi an la. Li vrèman classy. Non, se si. Yo pa ka gate. Serye? E ki kote, ki jan l ap fè wè avè m? L ap vin jwenn mwen la. Serye? Oubyen konbyen èdtan sa ka pran? Paske m p ap twò rete non, m se yon gwo patnè ki bezwen m vrèman ijan, fòk m al kote l. Kisa? Yon bon zanmi, yon bon zanmi ki pa lwen. Ok. Hey, bèl manman. Oh! Mezanmi, salye m non. Woy, Jezi! Anfòm? Byen, wi, chouchou, e ou? Sa w fè la? M poze. Vini, m prezante w moun nan m te gen pou m prezante w la. Ah, e li menm sa? Wi. Baby, sa se Carla. Li se bon zanmi. Wè. M pa prete non. E vre Limena? Chita non cheri. Kòman di m pa prete non sè m. Paske m pa. Dat m pa wè w, de jou an jou l ap vin pli bèl. Ki bò sa pitit? Depi talè a m la wi. E vre? Wè. W ap pran ti plezi w la. Ki bò sa? N ap fè jwent. Wi, nan tout zanmi m yo, ou bèl. M pa t di w sa? Felisitasyon. Ok. Cheri, kijan manmi w ye? Li pa twò pi mal non, tou dènyèman m te gen yon tansyon k t ap kraze l pitit. Pa gen tèt chaje. Apre sa, l t al lopital, tout bagay ok. E pou lekòl lan menm? Lekòl la la wi, poze m nan egzamen semèn sa, e sa fè w pa wè m nan. Ah ok cheri, ou byen manke m wi. Pitit, mwen menm tou wi. M byen kontan sou nou la e lè n kwaze. Kounya, ban m nouvèl ou avèk frè w la. Li fon poze? Pitit, li poko konn anyen oubyen li fon poze? Li poko konn anyen. Tèt chaje. Men kote, ti kote sa byen cho pitit. M pa kwè l ap vin parèt la. Men nèg sa tèlman mache pitit, fò w veye w avè l. Wi cheri, m ap fè sa. Ouff! M pa rete non. W ale baby? Kilè n ap wè? M pa konnen. Ebyen vin bo makrèl ou non. Mwa. Bye. Bye. 7 minit. Misye lè pou ale wi, sa misye. Wè, manmi prèske rantre la. Ebyen, sa n ap fè la? N ap, lè n ap wè kote n ap pale? Wi. Ok. Je t'aime. Et idem aussi. Jan m wè ti gason sa la, pou m kite l nan men Kerry? Enhen cheri, bagay la p ap ka pase. M ap tann li la pou m ba l nimewo telefòn li. E l pa ka pa ban mwen. Mwen m ap manyen l, l ap vin pran pòz li. W ap konn jòj cheri. Lè w tonbe nan pla men w, w p ap konnen. Ban m tann ou la cheri. Hey! Salut! Ou menm menm konbyen moun wè la? Anfòm? E ou wè kiyès? M pa fin wè kiyès non. Bon talè a madanm ou swadizan. E prezante m. Zanmi Keyo a? Zanmi Keyo? M rele Kala. Ankò yon fwa si w pa t konnen. Paske ou pa wè sou mwen la yon kote k make zanmi Keyo. Ki konpitè a di? Ok, jan w di a. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Oh! Gwo bagay ou di la wi. Ki gwo bagay la? Yon ti bagay tou senp. Fò m ta jwenn ak sè Keyo avan pou m wè si m ap ka ba w nimewo telefòn. Sa n ap di m la? Si m t ap mande w telefòn ou depi lè Keyo t ap prezante m nan, m t ap mande nimewo telefòn ou? Ou wè m tann ou nan wout la kounye a w ap di m. M pa wè rezon jis pou bezwen nimewo telefòn, kisa pou fè? Paske m bezwen. Se yon pwoblèm? Paske si w bezwen nimewo m, pa ou anvi di m? Men nan prezans ou la, eseye di m tout sa w anvi di m. Non cheri, m poko ka di sa m anvi di a. Kite m manyen w pitit, sa w gen la? Poukisa? M pa ka manyen w? Talè a omwen m ka konprann ke ou te la ou kite m manyen w men kounya. Bon, m di w, so nou p ap ka, m p ap ka kontinye nan jan de bagay w ap fè nou la, m p ap ka rete la. Ki jan de bagay? Sa w ap fè m la, m still pa renmen l. M di w m p ap ka ba w nimewo. Ou pa ban mwen l? Nan kè kontan, w ap ban mwen yon cheve. Oh, w ap fè menas. M pa fè w menas. Se kot nimewo telefòn mwen ankò? Bat bouda w, m ap pran w kanmenm. Ba yo se met kontwòl. Paske nou pa vin pou lapè menm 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 ditou. Pa la avè w, pa fè rebèl non kolòn. Ou ka mouri tou wi. M ap jere tout bagay, ou konnen ou poko lage m pou m, ou poko di m anyen sa pou m fè. Si m kòmanse jere bagay yo di ou poko di m anyen non. Ebyen, w ap tann mwen, paske se mwen k ap pale avè w, ou konprann sa m di w lan? Depi gen bagay, m ap rele w kolòn, m ap rele w. W ap rele mwen? Ya. Kilè la ankò? Bon, w konnen nan jou sa yo. Sa vle di, m ap fè w konnen, pral gen anpil bagay. Paske gen anpil moun ki vin kote m la, misye, waw, shit. M vle jere zòn nan di wi. Oh, m di w sa deja. Pa e zòn nan sa e nou k pou gen kontwòl li epi pa gen moun k ap vin fè frekan ansanm avè nou. Pa gen de, pa gen de kolòn. Gen dwa telefòn ou fèmen, bon mesye rele l ankò m pa jwenn. Shit man. Men zòn sa e bon pa bon moun man. Li di man m pa ka jwenn non moun, jou m resi jwenn moun nan man, m jwenn nimewo a, men kounya m ap rele l m pa ka jwenn li man. Kèt. Shit man, finalman zòn sa man, sa pa pot fri mwen menm menm. Konbyen chans m pa gen konsa man. Tann, m ap tann tout bagay epi jan w vle l la konsa m ap ba ou l bòs pa m. Ou konnen bagay yo depi w byen ban m, byen jere m, M renmen sa wi. Tout bagay yo ap nòmal nan mwen. N ap met kontwòl zòn nan epi moun pa vin fè frekan avè nou. Epitou, sonje sa m te di w. Nenpòt moun ki fè erè, fann tèt ou. Tande sa m di w lan. M pa di w sa ankò non baz. Konprann bòs mwen, m konprann. Men mwen menm tou si w fè tenten baz ou ka pase wi kolòn. Bòs mwen. Epitou, ou konn sa m ap ba ou l. Yes, e sa pou te di m depi talè ou pa t di m. Byen byen travay kolòn. Ale. Original. Oh, bro. Sa gen zantray? Poze. Poze wi man. Sa nou. Sa gen la? Ah, nou konnen man. Nou poze man. M pa janm pa jwenn ou pou kò w, sa w fè? Ah man, m poze man. M ap pase mizè man. Pase mizè, sa gen la? Oh, ti fanm man, man, m fin jwenn nimewo. Ou sonje m t ap di w m bezwen ti fanm man. M jwenn nimewo ti manzè man. M ap pede rele l la man, m pa ka jwenn li non man. Alafen man, zòn sa pa pot fwi man. Ban m ba w ti tèt zen frè m. Ban m pale ranse. E pa ranse non man. Frè m, m sot bò mennaj mwen talè a la. Nou ta pase ti moman nou ansanm, fè ti, ou konnen m pa wè fasil. Mè wi. So, akoz de frè l la, manman l k ap bay pwoblèm bay sa. Wi, wi, ou konn, ou t ap di m sa. M sot fè ti wòl la, m tou pran ti plezi m avè l. Mè wi. Li prezante m yon zanmi l. Frè. Sa k pase? Zanmi kòmanse grate m. Kisa? Kòmanse fè m, yo ap manyen m, sesi sela ba, so m ap repouse l. So ou konnen so m renmen ke ou anpil, epi pou sa l ap sibi mwen tou, so m pa deside fè l anyen k mal. Konprann? So zanmi kòmanse fè m sesi sela ba men, so m rete m pa may. Te kwè lè m ap vini, lè m ap vini pou m desann pou m al lakay mwen. L al tann mwen nan wout frè. Jan m konnen w jilèt, sa w fè? Yo bay dosye jilèt la, wè dosye jilèt mwen met bagay sa atè, so m renmen ke ou anpil. Bon, se tout bon menn. So m renmen ke ou anpil ou mèt kwè m. M panse ou t ap tou di m ou kriye l la sou plas tou wi. Non, so ke ou se fanm viv frè. Lè manzè kanpe m nan wout la, l ap mande m nimewo, m di non, l ap mande m nimewo, manzè di m konsa, jan pou m ban mwen, jan pou m ba l nimewo a m ap ba li l. Oh! Men gwo menas men, poukisa ou pa lage l nan men m? Non men, lage l nan men w? Wi, li poko zanmi w. So se pa yon demwazèl ke m ap janm vle rankontre sou wout mwen ankò, paske m santi l jilèt, li ka filange m 5 minit. Oh shit, bon m pa sou anyen men, do, bon djab men. Yo, bon prè, si toutfwa m ta wè l ankò, m ap fè, m ap eseye pale ak li pou m wè si m te, si, depi ke yo ban m aksè pou m pran nimewo l, m pran nimewo l m ap ba w. Oh, enpòtan men, bon, ou konnen m pa gen anyen nan men m men, m t ap kontan baz. Anben frè m, so depi m jwenn li m ap jwe, depi maten m soti men. Oh, w ap antre men? M ap antre. Men pa gen pwoblèm non zantray. So, degaje w jere sa w gen pou jere. Pa gen pwoblèm men, a wè men, ebyen, n ap wè kolòn. Pa gen cho. Yeah bro. Kèt men. Ou wè li, e lavi wi men. Men nèg la gen mennaj wi. Epi men li jwenn yon zanmi ki renmen l ankò, men menm la m pa ka jwenn youn men. Ah monchè men, lavi a fòkè men. Oh, gen la menm? Ah, nou poze wi, chèf. Oh, ki mirak e lanmò? E kanal baryè a ou toujou ap poze w pran ti dos, pran ti somèy ou. Ki mirak e lanmò? Solèy la cho, m fè yon ti chita la. E, pa pale de sa. Ou pa gen mwen menm? Konsènan de ki? Ah monchè, ki de kisa nou konn pale? Ah wi vre si m pa raple m. Bon. Ah, dosye yo anpil. Ah wi, lage l nan men m, lage l nan men m paske fò n jere bagay yo. Non. Te gen yon kondisyon ki te pase wi. Yon kondisyon, yon kondisyon, kondisyon met kondisyon. Se avan w fin jere m m ap jere w. Shit. Ebyen, sa, ebyen ban m sa pou m ka pale pi byen. Wi. Monchè, avan yè vre, apre n fin pale a, lè m sot achte bagay la, wi, wi, wi. M antre, m wè ke yo chita, men nan telefòn li, m wè la pa. Talè, ou wè nan telefòn? Wi, la, nan telefòn li. Wi. M wè la, e lè m avanse pi pre, m jete yon kou dèyè, lè m gade m wè, bon m wè. M wè yon ti gason. Yon ti gason? Ah. Talè, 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 yon telefòn nan men l, l ap admire yon ti gason nan telefòn nan. Wi. Ok. Vès, vès. Wi, wi, wi. Wi, ah, pou jan m wè ti gason sa, ou ja gè l tonbe nan yon bokit krèm. Ah, misye nan douko rèd. Misye blan. Misye trayi blak. Gade, misye yon ti mayo blan, bon, wè, misye tèlman, tèlman, gwo cheve. Gwo cheve? Yeah. Yon rastaman? Non, l pa penyen, non. Non, l pa penyen, men gwo bout cheve, gwo bout cheve. Wi, apre sa, m wè, m pa t gentan fin wè plis non, men, talè tou, kounye a, m jere w la. Ou jere m, wi, men misyon poko fini. Se jere w ap jere m. Non. Sa se sa, se detay ou ban mwen la wi. M ba w goute, ou pa ban m goute tou. Men fò m ba w. Gen ti kaka. Mwen konnen kòb pa sou mwen la, kòb anndan lakay la li. M ap ba w talè. A men, jan m di w la, m ap kontinye ba w rès bagay yo, men depi yo tonbe m ap ba w. Men depi yo tonbe, lage l, lage l nan men m. Ti kras, ti kras. Fò m kenbe l menm. Fò m fè manman m wè ke ou pa yon bon moun. Ah, bon ti vès nòmal la. M di w ti nèg la tèlman blan, bon, si l pa fè 3 jou nan bokit krèm se chans. Anben, anben, kite sa yo, depi sa, yo konprann tou. Yo, lè w wè yo frè m, yo konprann, yo pran klowòks nan bokit, yo lage sou kò epi yo pran tapi. Lè w leve, w wè tout po a tou leve nan tapi a. Ok, w fè tout bagay. Tout bagay. Epi men se sa, sa m t ap pale avè, nou fin pale wi. Anben, pa gen pwoblèm. Epi m kòmanse byen pase nan bagay la. Ah wi, bon, bon, se ou m ap jere w. On anketè m ye. Epi ok, epi sa gen, epi m desann anba wi menm. Epi n ap pale wi menm. Wi, m ap ok, m anba. Yeah, m anba. Epi wè matant la, ben la di la. Epi ok, m anba mwen. Epi ok, yeah. Mesye, m kòmanse jere bagay yo la. Fò patwon degaje pou ban m yon ti bagay tou. Aprè dezyèm enfòmasyon, l pa ka pase konsa. Ah wi. M ap fè l kaka nèt la. Fò l jere m anpil. Bonswa, manman. Bonswa, kòman ou ye? Kòman sa ye la? Ah, m te ta sou la la. E talè m pa jwenn moun. Ah, m tou la wi. Kot Keki? M pa wè l depi maten non mwen. Ou pa wè Keyou? M pa wè Keyou depi maten. Manman, m pa renmen sa non. Keyou pa ka lib konsa. Fò w pale ak Keyou, e manman l ou ye deja. Bagay la pa konsa. M mande pou Keyou di Keyou pati depi maten. Kote Keyou ale? Mwen m fè konnen de Keyou. Kon Keyou leve depi maten l ap mache. Mwen m pa ka konn kot Keyou ye. M pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Non, non manman. E ou manman, fò w pale ak Keyou. Keyou pa ka lib konsa manman. Kijan bagay la fè konsa? Bon ou wè m pale ak Keyou, m mete w chita, m met Keyou chita, m esplike l tout kòman lavi a ye. Keyou pa tande. Ou wè tande l pa tande? Non manman, fò w siveye Keyou byen. Ou wè Keyou bagay li menm ap rete met ti bout rad sou li. Bagay la pa konsa non manman, fò w pale ak Keyou. Fò w fè moral Keyou manman. Bon m pale ansanm avè l, li pa tande, lè fin se moute w vin ap moute sou mwen, se sou mwen w vin ap moute. Ebyen manman se yon tenten li ye manman, fò w siveye Keyou. Keyou pran la pran tout kote pou li manman. Men kounya pou mwen menm la ou kale m? Non manman, pa konsa, fò w siveye Keyou, fò Non, jan manman ou genlè kale m. Non se ou pou pale ak Keyou, lè l pa nan kote se di Keyou kote w prale manman. Se ou pou pale ak Keyou. E pa de bon la toujou wè m ap met moral sou Keyou. Non manman, li pa ka lib konsa manman, se ou pou pale avè l. Ki bagay moral sa, fò w kale Keyou tou, fò w pale avè l. Bon m pale ansanm ak Keyou, m esplike l tout bagay kisa lavi a di, li pa tande. Keyou pa ka lib konsa, Kounya e sou mwen w ap vin sòti, sòti, antre, sòti, antre, sòti, antre, ou pa konn kote l prale. Fò siveye Keyou, depi maten l sòti li pa janm antre. Ou ka, si w wè m pa kapab, ou ka ede m, ou ka ede m, se ou ki pou ede m. Wi manman fò w pale ak Keyou, fò w jere tout bagay ak Keyou manman, fè yo pou regle tout bagay. Èske k ap kraze baryè sa la konsa? Koko! Hey, Pepe. Oh. Kilè li la, madanm? Bon, m antre. Oh, tann non, oh. Konsa w ap antre. Depi kilè w deyò? Ban m pase. Tu vas où, tu vas où? Ki kote w pral antre la? Nan che madanm nan? Ban m pase m di wi. Ah, yo di m pa ouvè ba w jodi a. W fè twòp tan deyò. M ka konprann m fè twòp tan deyò, men ban m pase. Kay sa pou w ye. Tu pati depuis très longtemps epi tu veux rentrer depi koun non. En français silvouplè. Gade yon koze, ou pa pou ban m pase? Ah non, yo pa ban m lòd. Hey! Ou manke pran kou la wi. Ban m pase. Sa k t ap bon mwen? Ban m pase m wi. Ah men w a kwaze E pa fòt ou non, e mwen menm ki fè bagay sa wi. Li ba w twòp lòd lakay la epi w pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Kisa ankò? Ayiti a e pa ou menm ki fè l, pa janm fè m sa ankò. Ibrahim pa Mwen pa fò. W a kwaze pi devan. Wè, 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 men a kilè ke w ap rantre, a kilè ke w ap rantre, a kilè ke w ap rantre. Mwen nan repetisyon m te ale. Nan repetisyon depi maten ou leve ou pa fè anyen, ou pa regle anyen. Anyen pa fè, mami, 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 Gade sa ou wè, ou wè gade, gade ti bout gad ki sou li, mami. Gade ti bout gad ki sou li. Èske m pa pale, mami? Ou gen rezon, ou gen rezon. Mami, gade ki depi maten l pati, gade la rantre. Kisa la rantre? Men kounye a se sou mwen kòl ap enève depi maten. Kòl ap enève sou mwen, fò mwen chita w ap bay yon feeling w ap kale nan lari a. Mwen m pa ladan l tande, m pa ladan l. Ou pa plis pa ladan l. Sa fè genlè kè la m ap kite pou nou, paske mwen m pa ka konsa mwen, m pa ka viv avèk konsa mwen menm. Lè kòl kite kay la, m ap wè, m ap wè afè w. M pa ka konsa mwen menm. M ap wè afè w. Manman, manman non. Woy. Sa ti gason sa gen la? Sa pran la? Depi maten kòl enève sou mwen. Depi maten, e mwen menm la manke dega la. Depi maten kòl enève sou mwen. Manmi pa soti depi maten non. Depi maten, ke yo pati, ke yo pati, manmi, manmi m kòmanse granmoun, la N'importe quoi, nou pa soti depi maten. Depi maten pati, anyen pa regle. Gade yon pwoblèm. Mwen m pa ka konsa, la konsa. Gade mwen, mwen, m ap fè kè, m ap fè kalou balou. Mèsi, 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 mèsi. Yon gran, gran, gran mèsi a chak moun ki fin gade videyo sa, ki fin gade feyton an. Sa se senkyèm epizòd lan, katriyèm epizòd lan, guys. Nou di nou mèsi, yon gran mèsi. Nadou, sa se timoun Nadou te pwomèt nou ke li te ankadre Ayiti pou l travay ansanm avè yo, pou l chanje lavi timoun sa yo. Konsa tou nou kapab kòmanse pran plis ke sa toujou. Sa depan de jan nou avanse guys. Nap mande w patisipasyon w, ede nou pataje feyton an. Ok, ede nou pataje, mennen yon zanmi, yon fanmi vin sipòte chanèl la. Se konsa nou kapab sipòte Ayiti, se nan sipòte jèn yo, se nan ankadre jèn yo pou yo kapab gen posibilite a mwayen 200 dola met nan pòch yo, pou yo lave rad yo, pou yo achte yon bagay met sou yo. Se konsa nou kapab chanje peyi Dayiti e se konsa nou ka diminye kidnaping, nou ka diminye chimè, nou ka diminye tout bagay nan peyi a. A fèb mwayen ou genyen, kèlkeswa sa ou genyen, ou kapab sipòte jèn yo. M panse nou ka gade o kòmansman, si nou gade kòmansman videyo oparavan avèk kounye a, atis yo kòmanse pwogrese, guys. Ok, atis yo kòmanse fè anpil chanjman. N ap mande w sipòte nou, kontinye pataje, ede Nado sipòte ti jèn sa yo, pou nou kapab chanje lavi yo, pou nou retire yo nan lis move moun k ap kale Ayiti yo. Konsa tou, yon lòt moun ki gen chanèl, ou ka fè yon ti gwoup tou konsa. Ou ede yo chèche talan, sa ki gen talan, ok. Sa se premye ti feyton timoun yo, nou ka wè timoun yo gen talan. Lè timoun sa yo nan dezyèm feyton, ok, y ap twòp pou Nado and Yves, guys. Ou menm tou ki ta bezwen timoun sa yo pou jwe feyton pou ou, kontakte Nado and Yves. Nimewo yo nan videyo yo, ok. Kontakte Nado and Yves nan 786 675 93 02. Timoun sa yo ap jwe pou ou, ok. Si se Ayiti, rele nan 30 37 78 88. Ok. Epi, ok, 37 88 78 50. Rele nan nimewo sa yo, epi w ap jwenn timoun sa yo ki disponib pou jwe feyton pou ou. Epi, kontakte nou pou nou avanse. Konsa tou, nou ka vin fè yon gran bagay, nou ka chanje lavi plis timoun, plis timoun ka jwenn opòtinite. Dakò, guys? Nou wè kòman peyi a prale, anpil nan yo fini lekòl, yo pa kapab al nan inivèsite akoz sitiyasyon peyi an. Yo oblije mete kò yo nan sinema. Ann ede yo pouse, ann ede yo avanse. N ap di w mèsi e kontinye pataje pou nou, kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye sipòte timoun yo, se sèl konsa ou kapab ede nou avanse. Dakò, nou wè se yon ekip ti jèn ki gen talan, ki vle travay. Ok, si yo chwazi kanpe devan yon kamera, se paske yo vle chanje lavi yo, guys. Ann ede yo avanse, konsa yo kapab jwenn siksè. Mèsi. Thank you paske ou te gade videyo nou. Bye bye. Si nou nan yon lòt epizòd. Ciao.